Hey, ti mesye, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Poze, men. Poze, poze. Favo Night Talk Show, nou nan kay la ankò. E nou gen Blood Prince, Haitian Mac. Yes. And Mac D. E jodi a, yon lòt fwa ankò, e nou pral pale de konpa, konpa dirèk, konpa love, konpa gouyad. Ti mesye. Yeah, kilti ayisyèn, man. Pwomosyon kilti ayisyèn. Yes. Haitian Mac. Yes, Mac, sa k ap fèt, sa k ap fèt. E nou konnen konpa se yon pyès vrèman enpòtan nan kilti nou. Mac D, ou konnen ou menm se yon mizisyen ou ye, e ou konn anpil bagay de konpa. Se yon mizisyen konpa ki la a, ou konprann? Li toujou ap rele tèt li ansyen mizisyen konpa. Mwen, m pa rele moun ansyen mizisyen konpa. Se mizisyen konpa ki la, e se yon nèg ki konnen konpa, ki danse konpa, ki jwe konpa, ki chante konpa. E m panse ke Mac gen anpil bagay li pral di nou, nou pral pataje anpil bagay. Pa vrèman. Avèk nou menm. E l trè modès tou, wi. Nou pral pataje anpil bagay antre nou, e nou pral pataje anpil bagay avèk moun k ap gade show a. E menm jan a Brother Prince tou, li menm, li viv konpa, l danse konpa. E m panse ke li gen kèk bagay, li konnen kèk bagay de konpa, e se yon nèg ki renmen konpa. M panse Brother Prince ou menm, di nou sa w panse. Yeah, bon, nou pral pataje eksperyans nou, nou pral pataje eksperyans nou de konpa, nou pral eseye konprann epi pataje ide nou poukisa pozisyon konpa jodi a, jan l te ye nan lèzane 70, jan l ye kounye a, ki evolisyon konpa ye, ou konprann. Yeah. Bon, nou gen yon kilti ki rich, epi konpa se youn nan kilti a ki vrèman ke tout moun konnen. Si w mande yon bagay, si w mande yon bagay de Ayiti, e apa revolisyon ayisyèn, yo pral di se konpa, se sa yo konnen de Ayiti. Donk nou pral fè yon ti diskisyon sou sa, nou pral eseye konprann kote konpa ye, kijan nou te ka panse pou konpa ka pi entènasyonal ankò. Mac Dick pral ban nou bagay sa. Mac Dick gen enfòmasyon sa yo. Bon, mwen menm, jan Haitian Mac sot di nou an, ke, bon, m te gen yon djaz konpa vrèman vre, ki te rele Cho Konpa. Yes. Cho Konpa, nou te konn ap jwe bon konpa dirèk, men se te yon bèl djaz, wi, vrèman, bèl djaz. Men mwen menm, sa ke m wè jodi a nan konpa a, konpa a pran yon lòt dimansyon avèk the new generations. Yeah. Yeah. Nouvèl jenerasyon kounye a la, jan nèg yo ap jwe konpa a, men li vrèman bon. Paske lè n ap tande konpa gouyad la, tankou Osval, Yeah. nou gen Joe Dot Philly, nou gen Meiji tou. Bon, se vrèman tris, pa gen Enposib ankò, Enposib kraze. E yon pakèt lòt ti jèn ankò, nèg yo, yo vrèman, vrèman bon, men konpa gouyad la, epi nou gen konpa love la tou. Ou wè sa m di w la? E mwen menm m panse konpa, jan de konpa kounye a, jan nèg ap jwe konpa a, e jan de stil konpa sa, se li menm ki ka voye konpa a plis entènasyonal. Sa se ide pa m, wi. M pa di konpa dirèk la pa ka fè l non, paske nou te gen Tabou Combo ki te konn fè l. Men kounye a la, avèk nouvèl jenerasyon sa ke nou genyen an, men, m pa konnen, son yo diferan, depi moun yo tande konpa a, men, ou konprann sa m di w la, gen yon vibe. Ou wè sa moun nan, l ap vibe, l ap danse, yo vrèman renmen. Yo vrèman renmen. Paske m gen yon zanmi m la, misye, li o Bèljik, men misye di, men, moun yo renmen konpa a lòt bò a. Yeah. Tankou an Ewòp la, an Frans, Fransè yo renmen konpa anpil. A vle di gen anpil kote la, men, konpa a vrèman, vrèman, vrèman ap fè wout li trè, trè, trè byen, men. Konpa a vrèman ap fè wout li. Mwen menm, m fè yon eksperyans tou, m fè yon eksperyans isit a Londres, e gon yon bann Gwadloupeyen m konnen. Yeah. Yo fè yon pwogram konpa, kote y ap montre moun danse konpa. Kenbe byen, yo pa ayisyen, hein. Se de, yeah, se de, yo se antiyè menm jan avèk nou, men yo pa ayisyen. Men yo tèlman renmen konpa, yo tèlman wè ke gen bagay konpa ladann, e moun yo, jan yo danse konpa, yo renmen jan nou menm ayisyen nou danse konpa. Epi yo fè yon pwogram konpa chak dènye dimanch nan mwa a. Regilyèman, chak dènye dimanch nan mwa a, yo fè yon spesyal pwogram konpa. Premyèman, premye pase a, se kote moun pral aprann danse konpa. Dezyèm pase a, se kounye a moun k ap entèraji, k ap tande konpa. E lè m ap di nou konpa, tout sòt de konpa, ni konpa dirèk la, ni konpa love la, ni konpa gouyad nou genyen la a. E m panse se yon bagay ki vrèman enpòtan e tanzantan, l ap ede kilti nou avanse. E gon lòt bagay mwen swiv tou, Marc, e m kwè nou t ap pale de sa. Gen anpil, anpil, anpil moun, anpil moun ki pa menm ayisyen, de moun ki ewopeyen, ki fè pwogram konpa. Ki fè pwogram konpa kote ke chak samdi oubyen chak dimanch, yo fè pwogram pou moun de blan, de ewopeyen, vin aprann danse konpa, vin aprann konnen konpa. Yeah, moun yo danse konpa menm. E pa egzanp, m pa ban nou manti, konpa gouyad la, yo gouye, wi. Non, non, konpa gouyad la se yon lòt bagay. Yeah. Yeah, konpa gouyad la se yon lòt bagay. Nou p ap kite konpa dirèk la dèyè kòmsi nou di se konpa gouyad ki pi bon. Men, al chèn entènasyonal la, m wè se konpa gouyad la. Definitif. Yeah, se li menm, se li menm. Ou wè sa m di la, paske m pa pral di, ah, konpa dirèk pa bon, paske nou gen Tabou Combo ki te fè l. Yes. Yo fè jaden, frè, ou wè sa m di w la. Men, konpa gouyad sa la, konpa gouyad. Bon mizik m renmen, wi. Men gouyad. Kiyès ki fè mizik sa? Kiyès ki fè mizik sa? Misye, se te, ah, kòman misye non? J-Beatz. J-Beatz ki fè, yeah, J-Beatz, yeah, yeah, yeah. Men gouyad. E ou menm, Brother Prince, ki eksperyans ou? Ou konn danse konpa? M konn danse konpa. Ou èske ou konn danse konpa? M di w m konn danse konpa. Si, bon, sa pou moun ki vle. Wi, oh. Ou si misye konn danse konpa? Bon, m di w sa, bon, m di w sa. Pou moun ki vle aprann. Yon ti malerèz nan men w. Pou moun ki vle aprann konpa. Gen Tiki Bar. Gen yon fanm ki rele Petite Madame. Yeah. Yeah. Ah, ti sexy a. Yeah, nou big up Petite Madame sou sa. Menm poko janm ale nan show li a. Yeah, gen lòt moun tou, e, bon, Konpa London tou. Fò nou pa bliye Konpa London. Konpa London tou ap fè bèl, bèl travay pou fè pwomosyon konpa. Donk, si nou bezwen aprann danse konpa, gen chaje pwogram, chaje pwogram London pou nou ka aprann li, epi pou nou ka, moun ki, pa egzanp, ewopeyen yo, oh, menm an Ikrenn, m kwè, yo kòmanse, Konpa, li kòmanse mizik, li kòmanse mizik ewopeyen kounye a, si w vle konprann. Kareman, wi, man. Mwen, oh, moun Ikrenn kareman, pi bèl konpa, wi, man. Non, yo renmen konpa an Ewòp. Yeah. Yo renmen l. An Ewòp, yo renmen l an Ewòp. Jan m sot di nou an, paske nouvèl jenerasyon sa la, ki la kounye a la, yo renmen konpa, yo renmen vibe la. Yeah. Yo renmen vibe la, sitou pou pyano, konprann sa m di w la, gita la, wow, moun yo, Yeah. yo renmen l. Epi, gon lòt, m pa konnen si n konnen sa tou, e kounye a, pandan m ap di sa, m sonje sa, gen yon film fransè ki fèt sou konpa. E vre? Yon film ki fèt an Frans, bon, m rele l film fransè paske l fèt nan sinema fransè, men yo fè l sou konpa. M ap chèche non an, yeah, yo fè l sou, se youn nan bagay, se youn nan pyès ki mete konpa, sitou an Ewòp. M pa konn kòman konpa ye an Amerik, m pa konnen kòman li ye, men sitou an Ewòp, se youn nan bagay tou, sitou an Frans, ki fè anpil moun vin kòmanse konnen kisa ki konpa. Epi aprè, vin anchene avèk lòt atis yo ki vini aprè. Epi apati de la, anpil moun vin konn de sa k konpa. Tu wè, Dwèt File fèk fè yon konsè la. Ki lè konsè sa? Ki lè sa? Sa kapab gen nenpòt 3 semèn, wi, depi lè misye te fè konsè sa a, li fè konsè, chaje moun. Te full. Li te full, vrèman. Li menm te fè yon gwo konsè. Oswald te fè yon gwo konsè tou. E ki moun ankò? Te gen Carimi tou ki te fè yon konsè New York. Yes. Yeah. Yeah, bon, nou konnen Carimi pa egziste ankò, men nèg yo toujou reyini yo. Yeah. Wè sa m di w la, pou yo fè dè konsè. Men Carimi, chak lè nèg, mesye sa yo reyini yo, bagay nòmal, wi. M t ap gade konsè Carimi an. M fyè, m santi m gen chè de poul paske m ap wè nèg yo, kapasite nèg yo gen pou yo ranpli yon stad, e moun ret deyò. Hein? Bèl bagay, bèl bagay. E Tabou Combo, m pa konnen moun ki vle fache, fache, se Tabou Combo ki te konn fè sa. Yeah. Se Tabou Combo ki te konn ranpli stad. Bon, ti mesye, mwen, m gen yon kesyon pou nou. Kisa nou panse, tankou konpa dirèk la, men lòt mesye k ap fè konpa dirèk la, lè nou pale de Klass, Nu Look, Disip, Yeah. Kisa ki anpeche nèg sa yo ta vin entènasyonal, jan Joe Dwèt File ap fè l la, Yeah. ou wè sa m di w la, bon, nèg mwen k ap, moun mwen k ap fè l la pou le moman, hein, pou mwen, se Joe Dwèt File. Yeah. Hein, kisa ou panse ki bare gwoup sa yo, ki fè yo pa rive nan nivo, Yeah. Tabou Combo, pa egzanp. Tabou Combo, pa egzanp, ki te fè l deja, ki al jwe nan Ghost Stadium, nèg yo full up. Yeah. Yeah. Blood Prince, w ap reponn oubyen? Bon, mwen menm, sa m ka di, se petèt jan yo fè pwomosyon an, e pwomosyon mizik ayisyèn, bon, yo pa vrèman fokis sou li. Yo pa vrèman fokis sou mizik ayisyen, petèt fokis sou lòt pwoblèm de Ayiti. Men, m panse si nou te gen yon marketing ki te plis baze sou mizik lan, sou kilti an, li t ap fè moun konèt konpa mye, ou konprann? E m panse ke, bon, atis yo, fòk yo, bon, fòk yo gen posibilite pou al fè konsè nan lòt peyi tou. Bon, eskize, James, mwen menm, ide, sa ke m panse, mwen menm, sa k fè jan de djaz mesye sa yo pa menm jan ansanm avèk jan m wè Joey Dosfield ap fè a, m panse se yon kesyon de mank de pwomosyon tou. Paske ann gade Afrobeat la. Nèg yo envesti anpil, met anpil kòb deyò. Paske lè nan konpa, men, mwen lè yo gen pwoblèm. Paske lè w gen yon pwomotè, nèg ap pran vin jwe nan yon backyard. Ou konprann sa m di w la? Vin mennen w jwe nan yon backyard. Paske djaz sa yo menm mwen m gen yon rezon avè yo. Depi nèg la jwenn 15 000 dola, 20 000 dola la, li pa gen pwoblèm pou l al jwe nan kenpòt ti garaj. Yes, yes. Ou konprann sa m di w la? Sa se yon gwo pwoblèm. Pwomotè yo, yeah, pwomotè yo tou. Men, fòk gen anpil kòb pou envesti nan konpa. Ou konprann sa m di w la? Epi gen kòb. Pou nou nan nivo. Mwen menm, opinyon pa m, opinyon pa m, sa Mak di a vre, sa Mak di a vre, e pa genyen, m panse ke nèg, gen anpil nèg ki nan konpa ki plis fokis sou fè ti kòb y ap fè a, men yo pa twò care de ansanm lan, de konpa li menm kòm yon pyès ki enpòtan nan kilti nou. E w ap wè, m pa konn si nou, m pa konn si w swiv sa, nou pa gen yon lebèl, m pa konn yon lebèl ayisyen ki an chaj de mizik ayisyèn. Non. W ap wè gen tout gwoup sa yo, gen gwo gwoup sa yo, gen Klass, gen Nu Look, se de moun yo m respekte nan mizik, alright? Men chak moun ap fè ti afè pa yo, chak moun vle se e mwen ki pi, ki pou yo di ki pi bon, men pa genyen, ann pran pa egzanp rap, ann pran pa egzanp rock and roll. Gen lebèl ki la, lè mizik yo sòti, gen lebèl ki la pou pran nèg sa yo, envesti nan yo, e gen de mezon ki se entèmedyè yo ye, ki ap chèche atis, k ap pran atis, pote yo bay lebèl yo, e gon lòt bagay nou pa genyen tou, nou pa genyen inite nan biznis la. Tout youn vle kraze lòt. Pou konpa, mwen m panse fòk nou ta fè kolaborasyon. Pa egzanp, bon, imajine w, de gwo atis. Bon, nan moman sa, gwo atis yo, an Frans, antouka an Frans, Joe Défilé ak Oswald. Si yo te fè kolaborasyon ak lòt entènasyonal, li t ap bon tou. Li t ap bon, li t ap ekspoze w tou pou yon lòt odyans tou. Mwen, se sa m panse, wi. Ok, m konprann sa w di a, epi w fè kolaborasyon avèk lòt atis, men ou konnen gen atis, paske gen nan nivo nèg la ye, li pa pral vle kolabore ansanm avè w konsa, non. Klè. Ou konprann sa m di w la, paske lè nèg la ki entènasyonal, anpil moun konnen l, pou l kolabore ansanm avè w, fò w peye l anpil kòb, wi, papa. Yeah. Bon, se sa ki domaj. Fò w peye l anpil kòb, men. Paske li pa pral aksepte, bon, w ap jwe nan backyard. Yeah. Ou konprann sa? Yeah, yeah, w ap jwe nan lakou, men, depi w jwenn 15 000, 20 000 dola, ou pa gen pwoblèm. Ou konprann sa m di w la? Mwen, m panse mwen menm pou konpa entènasyonal, pou tout mesye yo ka rive entènasyonal, men fòk nou envesti anpil nan konpa a. Yeah, fòk nou estriktire. Egzakteman, fòk nou estriktire. Yeah. Epi, yeah, man, paske mwen menm, monchè, man, Joey Dotfield ap fè yon bèl travay. Bèl travay, bèl travay. E m t ap gade yon videyo tou dènyèman la, gen yon sou TikTok. Gen yon Ayisyen t ap pale, misye di, ah, Joey Dotfield, misye pa ayisyen, bagay sa yo, misye fransè l ye, paske misye pa reprezante Ayisyen, se pa mizik ayisyen misye ap fè, se an fransè l ap chante. Ba, m di, oh, se ayisyen l ye, manman nèg ayisyen, papa nèg ayisyen. Epi w ap di l pa ayisyen. Bon, donk, ou panse ke lefèt ke l chante an fransè, li pa ayisyen? Se sa ou vle, se sa ou vle fè konprann. Men yo fè nou konnen ke nou gen de lang, nou gen kreyòl e fransè. Fransè, yeah. Yeah. Donk, ou konprann? Bon, sa yon lòt sijè, sa sou dyaspora, bon, e èske dyaspora yo vrèman ayisyen? Sa se yon lòt deba. Men, jan mesye ap reprezante Ayiti, gen de moun ki pa t konnen Ayiti menm avan yo te koute Dieudonne Filé. Yo pa t konn Ayiti ou jan yo te konn Ayiti, se paske te gen tranblemanntè ou yo t ap pale de povrete. Bagay negatif. Bagay negatif, tout bagay negatif, tout bagay negatif nèt. Bagay negatif. Kounye a, anpil moun, anpil moun ap fè pwomosyon TikTok, yo itilize son Dieudonne Filé. Kat kanpe, tonton. Mezanmi, yo pa menm konnen. Bagay sa son fenomèn. Bèl menm. Li bèl menm. Bagay sa son fenomèn. Ou konprann sa m di w la? Donk, nou oblije fyè de sa. Nou oblije fè pwomosyon e montre nou ke nou fyè de sa paske jan l fè l la, menm moun ki pa t konn Ayiti menm, ou konprann, kounye a, depi w di w ayisyen, oh, oh! Gen moun k ap chite kat kanpe a, yo pa menm konn sa vle di. Yo pa konn sa y ap di. Egzakteman. Bon, ou konn sa ki bèl ankò, ou konn sa ki bèl ankò, se ou rankontre yon etranje, epi ou di li ou se ayisyen, ah, ou konn Dieudonne Filé? Yeah, I know, I'm Haitian. Yeah, yeah. Dènyèman sa rive m. Dènyèman sa rive m. Eskize, èske ou konn sa kat kanpe vle di? Wi. Ah, bon. Sa l vle di? James. Non, misye di l konnen, ok. M konnen, men. Men l ap di, men la l ap di. Kisa l vle di? Sa kat kanpe vle di? M p ap di w. Enben, ou pa konnen. Ou pa konnen, M konnen. Li 3 pousan ayisyen. M ap di l, m ap di l off. Off, m ap di l. Li pa konnen. Mechanste, wi, men. Kontinye non, frè m. Mechanste, wi. Se paske m dyaspora, wi. Wi, gen men mechan. Dènyèman, m kwè se te 18 novanm, non, 18 desanm, mwen te ale nan yon pwogram Nadia t ap fè, ou sonje pwogram sa? Yes, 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 yes. Li toujou envite nou, se yon Gwadloupeyèn, men li tou, li renmen ayisyen, li toujou ap fè, lè l fè pwogram, li toujou jwe mizik konpa, mizik tout bagay sa yo. Epi mwen te ale, men li gen yon zanmi li ki sòti Senegal. E se yon sikològ dam lan ye, epi nou kòmanse pale, mande kote m sòti, li renmen mizik. Lè m di se ayisyen, li di, oh, ou se ayisyen, donk tu connais Joe Dwèt File? Tu as déjà rencontré Joe Dwèt File? Donk nan nivo Joe Dwèt File fè travay la tèlman pozitif, donk kounye a si w di ayisyen w ye, premye kesyon yo poze w, oh, èske w konnen Joe Dwèt File? Dezyèm kesyon, èske w rankontre Joe Dwèt File deja? Donk sa k fè m fyè, se tankou lè w wè, ou di yon moun, ok, m te konn viv Etazini oubyen m te vwayaje al Etazini, premye kesyon ewopeyen an, ou wè 50 Cent deja? Ou wè Snoop Dogg deja? Donk, sa fè m fyè paske m santi Joe Dwèt File fè yon travay, m pa di ankenn lòt, m pa di lòt nèg yo pa travay, non. Haitian Mac. Yeah. Mwen evolisyon an, m sonje, lè m te di ke m te ayisyen, m te konn di, oh, ou konn Wyclef Jean? Kounye a, Ayiti te reprezante pa rap, rap te reprezante, anfen, Wyclef Jean te reprezante Ayiti, mizikalman. Kounye a, nou gen yon evolisyon, kounye a se konpa ki vrèman kilti an nou ki reprezante Ayiti. Se sa ki bèl, men se bote sa nou te vle ou fè pwomosyon sa, nou te vle pale de sa, paske m te sonje, lè m te di m te ayisyen, di, oh, ou konnen, Wyclef Jean bagay, kounye a, man, se konpa mizik, man, se konpa mizik. Nou ta pi bon si nou te gen yon jan de plis atis ke moun yo konnen. Paske se yon sèl atis moun yo vrèman konnen, si nou te ka, bon, konnen plis atis menm, si nou te ka fè pwomosyon plis atis, li ta pi bèl pou, mwen, opinyon pa m sou sa, se atis yo pou travay. Yeah, yeah, yeah. Ou konprann? Joe Dwèt File fè l, malgre gen anpil nèg ki pral di l pa ayisyen, men li ayisyen menm jan ak tout ayisyen, ou konprann? Non, se ayisyen li ye. Se ayisyen li ye. Li kapab fèt an Frans, men Joe se ayisyen li ye. Mwen menm, m kont sa, lè yon ayisyen ap di, non, Joe pa ayisyen, paske misye se an Frans li fèt, gade mizik misye yo, bagay, sa l ap chante yo, se an franse l ap chante, li pa ayisyen. Èske yo di menm bagay sou Oswald? M panse gon double standard lè yon moun pral di. Ah, eskize, James. Èske Oswald te fèt an Frans? M kwè l fèt an Frans, wi. Ok. James, carry on. Yeah, ok. M panse ke gen yon ipokrizi ladann, lè moun pral di m Oswald, I mean, Joe Dwèt File, li pa ayisyen paske l chante an franse oubyen paske l fè lòt tip de mizik. Wyclef Jean fè premye albòm, dezyèm albòm Fugees, yo te fèt an anglè nèt. Pa t gon moun ki te janm di l pa ayisyen. Malgre li menm aprè l vin sòti tèt li, l di l se ayisyen. Men pa t janm gen moun ki te diskite sa. Donk si n ap pale de lang, m pa panse chante an fransè oubyen chante an japonè oubyen chante an anglè ka anpeche yon moun ayisyen oubyen ka anpeche konpa rete konpa. Paske aktyèlman la, lang pa baryè, kilti pa baryè. M ka nenpòt kote m ye nan mond lan, mwen fè konpa, m ap toujou rete, m ka toujou rete ayisyen. Oubyen tou, yon moun pa oblije 100% ayisyen pou l fè konpa, paske konpa se pa yon nasyonalite, se yon tandans. Tandans, yeah. Menm jan avèk rap, gen japonè ki fè rap. Èske w ka di li pa rapè paske se japonè? Èske w ka di li pa rapè paske l fè yon mizik rap, men li se chinwa? Donk, cette histoire ke li pa ayisyen paske li chante nan yon lòt lang, m pa dakò. M pa dakò menm, menm. Non, m dakò ansanm avè w, wi, James. Se sa l ye, paske nèg la se ayisyen, ayisyen li ye, l ap jwe konpa ayisyen, e tout kote l pase, li reprezante avèk drapo ayisyen l, fyète l, li fyè dèske l se ayisyen, men. M pa wè okenn pwoblèm nan sa, gen moun k ap di, ah, Joé pa ayisyen. Bon, yo gen dwa, bon, tout moun gen opinyon pa yo. Men fò opinyon an sanse tou. Gen de opinyon ki pa nesesè. Bon, pou deba sa, nou pral di ke nou vrèman fyè. Nou vrèman fyè ke konpa mizik kòmanse pran dimansyon sa. Se pou sa nou te vle fè podcast sou sa. Bon, e si nou te gen yon ti mizik la pou nou pase, ki mizik ou panse ke, bon, ki mizik ou panse ke, bon, apa de Jwe Dwèt File, ki mizik ou panse ke moun te ka rekonèt dirèkteman, menm si moun ki pa ayisyen menm, ki mizik ou panse yo te ka rekonèt? Pou m reponn, kounye a la, li vin pa yon kesyon ki mizik oubyen ki atis. Li vin yon kesyon, e isit an Ewòp, isit a Lond, konpa, depi moun nan tande konpa, referans lan, byen si, se Joe Dwèt File li ye, men depi yo tande konpa, gras a Joe Dwèt File, yo ka idantifye se konpa. Men pandan m ap di w sa tou, moun yo se Joe yo konnen kòm moun ki reprezante konpa, men lè m ale nan yon pwogram gwadloupeyen oubyen m ale nan yon pwogram fransè kote yo jwe konpa, yo jwe Carimi tou. Yo jwe T-Vice tou. Men, la w ap pale de Gwadloupeyen, Matiniken. Moun sa yo konn Carimi, yo konn Nu Look. Men, lè nou pale de chèn entènasyonal, lè nou di Ewòp la, Afrik la, yo konn Joe Dwèt File anpil. Yo konnen, alò, mwen menm, opinyon pa m, se ke Joe vini referans lan. Menm jan gon pakèt Ayisyen ki fè rap, men depi yo tande yon rap, si yo di rapè sa se yon Ayisyen, yo di, oh, il est haïtien comme Wyclef. Donk, se nan sans sa m di w ke yo konnen Joe Dwèt File kòm referans lan, men kounye a la, akoz de travay Joe fè a, lè yon Afriken tande konpa, li ka idantifye kote mizik sa sòti. Lè yon Afriken tande Carimi, li pa pral chèche non gwoup la ke se Carimi, men l konnen tandans lan rele konpa. M pa konn si w konprann. Donk, entènasyonal la pa oblije konnen chak grenn gwoup endividyèlman, men li ka idantifye tandans sa e li ka idantifye de ki kote l sòti. Menm jan rap. Gen moun k ap tande rap, pa egzanp, e 50 Cent sèlman l renmen, e 50 Cent li konnen. Men lè l tande rap, li konnen se rap. Paske li te konn tande 50 Cent, se 50 Cent ki referans li. Men lè l ap tande rap, li ka idantifye, ah, tandans sa se rap, wi. Se yon mizik ki sòti Etazini, pa egzanp. Yeah. Monchè, n ap pale de konpa, de konpa gouyad, de konpa dirèk. N ap pale de, nou sot pale de Joe Dwèt File la. Mesye, lè n ap gade, se pa sèlman Joe Dwèt File ki te ka entènasyonal konsa, non. Paske lè nou te gen Carimi, menn. Waw, Carimi, mesye. Carimi te kapab fè l tou. Jan Joe Dwèt File rekonèt an Ewòp la, la rekonèt an Afrik, li kapab, wi. Nou gen Harmonik, menm bagay la. Nou gen Enposib ki kraze, menm bagay la. Osval, menm bagay la. Nèg sa yo kòmsi mwen rejwenn yo nan stil Joe ap jwe a. Ou wè sa m di w la? M rejwenn yo ladann. Epi gon pakèt lòt ti gwoup la, man. Nèg yo jwe byen. Yo jwe byen, menn. Kisa ou panse, kisa, bon, malgre nou sot idantifye yon pakèt pwoblèm tou, men mizapa sa, kisa ou panse ke ki dwe fèt kounye a la, nan nivo nou rive la? E E konpa, li sou mache entènasyonal la, la, kounye a. M panse se moman pou mizisyen ayisyen, mizisyen konpa yo sitou, pwofite de sa k ap fèt la, pa fè gwo kè, mete ego de kote, ke l te ayisyen, ou l te ayisyen, ke l pa ayisyen, m panse e pa sa ki enpòtan. Daprè ou menm, Macdy, kisa ki dwe fèt pou gwoup tankou T-Vice, se gwo gwoup, pou li nan nivo kote ke yo ka idantifye gwoup sa a, se T-Vice, lè l ap jwe an Frans, lè l ap jwe an Bèljik, lè mizik li ap jwe an Afrik, pa egzanp, menm jan pou Carimi, menm, alò, pa Carimi non, e Kai, menm jan pou Bedjine avèk Kadilak, menm jan tout lòt gwoup ki la yo. Kisa w panse ki dwe fèt pou mizik la, pou yo otomatikman yo wè l, yo ka idantifye l menm jan yo idantifye Joe Dwèt File kòm yon mizisyen ayisyen? Bon, mwen menm m panse se plis pwomosyon ki dwe fèt. Pou nou envesti plis, pwomotè yo, wè sa m di w la, pou nou envesti plis, epi sispann jwe nan backyard. Ou wè sa m di w la, paske lè nou pral yon kote n ap jwe, nou jwe yon kote ki gran, fè grandyoz. Ou konprann sa m di w la, sispann al jwe nan ti restoran, èske w konprann sa m di w la? Epi envesti plis nan konpa a. Mwen menm se sa ke m panse. Paske Afriken yo fè l. Afriken yo ap jwe Afrobeat la la menm. Nèg yo, yo entènasyonal, Afrobeat la pran tout tan. Ou ka koute nan radyo. Lè yon Afriken al jwe, lè yon Afriken al jwe an Kolonbi, man. Nèg yo Se bagay grandyoz. Grandyoz. Epi gon lòt bagay tou. Nou ka fè sa nan konpa. Nou kapab fè sa. Nou ka fè plis ke sa toujou. Paske konpa, m kwè konpa avèk Afrobeat, kiyès ki kòmanse anvan? M kwè konpa la anvan. Konpa, monchè. Yeah. E gon lòt bagay ki rive tou. Konpa kòmanse an 1955. 1955 avèk Nemours Jean Baptiste. Sa w sot di a tèlman enpòtan avèk Afrobeat la, pa egzanp. Afrobeat kounye a la gen sa yo rele Afro Nation, ki se yon konsè Afrobeat ki fèt Pòtigal chak ane. Gen Afro Nation ki fèt an Afrik chak ane pandan l ap fèt Pòtigal. Genyen atis Afrobeat ki fèt nan festival ki fèt, ki konn ap fèt isit a Lond, ki se youn nan pi gwo festival ki genyen isit an Ewòp, ki se Glastonbury. Afrobeat ap jwe la. Mwen, se nan nivo sa m bezwen konpa ap jwe, tankou pou yo ka rele T-Vice, yo ka rele Karim, yo ka rele Kai, yo di non, yo vin nan Glastonbury. Se la mwen menm bezwen nèg yo, man. Wè, wè, m pral, wè, pandan w di sa la, m pral, gon bagay ki, m raple m de yon bagay la. Èske w sonje lè T-Vice te vin UK nan kanaval la, an mwa out la? An mwa out, yeah. Ok. Lè nèg yo t ap jwe sou cha a, ou pa tande jan moun yo t ap vibe? Yes. Si gen pwomosyon. Si gen pwomosyon, gen anpil koze k ap fèt. Se pa sèlman Joe Dwèt File ki ka fè l. Klass ka fè l tou. Ou konprann sa m di w la? Nu Look ka fè l tou. Disip ka fè l tou. T-Vice ka fè l tou. Djakout Number One. Nèg yo ka fè l tou. E, kòman lòt djaz la rele? Zafèm. Zafèm ka fè l. Djaz Shabba a. Ekip? Ekip ka fè l, ou konprann sa m di w la, yon pakèt lòt djaz. Prèske tout djaz konpa yo, yo ka fè l, yo ka vin entènasyonal. Ou konprann sa m di w la, paske moun yo t ap vibe, moun yo ap danse, men yo renmen groove la. Ou konprann sa m di w la, se te kanaval vrèman, men se menm groove yo, moun yo renmen groove la, gita, ou konprann, keyboard. Ou di l deja, ou di se pwomosyon k pa genyen. Pwomosyon k pa genyen. Nou sipoze envesti plis nan konpa a, sispann jwe nan ti kwen. Epi ini nou plis tou pou koupe pawòl, san koupe pawòl ou. Paske nèg yo toujou ap goumen, toujou gon goumen, konprann, youn ap eseye bloke lòt. Gade, gade yon bèl djaz nou te gen la. Harmonik, kounye a la, Senders kite l, l al fè pa l. Bon, m pa menm tande Senders non. Kote Senders? Misye, m kwè misye gen djaz pa l, wi. M kwè l gen djaz pa l. Paske misye te sòti nenpòt 3 videoklip la, bagay sa yo. Men gen anpil bagay ki pwouve ke inyon fè lafòs vre. W ap wè, fòs Harmonik, se te inyon 3 nèg yo, wi. Yeah, yeah. Bon, Harmonik gon albòm l ap sòti la. Yeah. Yeah. Men ou santi se pa menm vibe la ankò. 25, 25 mwa sa? Yeah. Konsa, konsa, 25 mwa sa, yeah. Men ou santi se pa menm bagay la. Non an toujou la, men ou santi ke pa menm bagay la. Yeah, paske inite a pa la vre. Youn nan mesye yo kite djaz la. Yeah. Yeah. Monchè, nou bezwen pou nou ini nou plis nan konpa a, youn sipòte lòt. Se menm jan, se menm jan jou Roberto Martino di l ap kite T-Vice. Non, kraze. L ap kraze, yeah, paske inite, ki T-Vice. Ou konprann? Lòt ti frè a. Si ti frè a di l ap kite, p ap gen T-Vice ankò. Si Roberto di l ap kite, p ap gen T-Vice ankò, paske se inite sa a nèg yo genyen ki fè T-Vice. Menm jan, lè w pran, gen de nèg ankò, e ann pran kounye a la, e Ceide avèk Reginald Cangé. Zafèm, non, se youn nan nèg yo kite djaz, djaz kraze. Djaz kraze. Ann pran, gen yon pakèt egzanp nou ka pran. Djaz la. Yeah. Se yo menm ki djaz la. Se yon pakèt egzanp nou ka pran ke pou montre w ke nivo jan li enpòtan lè nou ini nou, lè w ini nou avèk youn, youn konn lòt, nou wè. Nickenson Prud'homme kite Harmonik. Harmonik kraze. Pa gen Harmonik ankò. Malgre moso k rete la, kounye a. Yeah, yeah, men yo ap fè efò. Yeah, yeah, yeah. Yo ap fè efò. Men Bon, Nickenson Prud'homme se yon djaz li ye pou kont li, menm jan avèk youn nan mesye Martino, kòman misye rele? Ronaldo, Ronaldo Martino? Renato avèk Roberto. Yeah. Renato avèk Roberto Martino. So, yeah, m panse ke gen bagay. M ap gade Richie. Bon, Richie se yon djaz pou kò l. Richie li menm. Klass se afè pa Richie. Yeah. Klass se djaz pa li. Richie se yon djaz pou kò l, yeah, man, m panse ke Se yon sèl djaz ki pa janm kraze. Ou konnen? Ki djaz? On sèl djaz ki pa janm kraze, li menm li fèt tou kraze. Nou pa konn bagay sa a, non? Oh, ou wè la, ou konnen m di sa, anpil moun nan kòmantè ap gentan wè sa m ap di la. Li fèt, djaz ki fèt tou kraze. Zenglen? Ah, monchè. Li fèt tou kraze. Li fèt tou kraze. Zenglen. Zenglen. Zenglen fèt tou kraze. Men ou konnen, ou konn ki nèg m renmen nan Zenglen, e kòman misye rele ankò? Brutus. E li ki mèt Zenglen. Brutus, sa m renmen a Brutus, mèt Zenglen. Brutus pa on nèg ki gen tanperaman bay vag. Brutus pa, sa m renmen avèk de seri nèg. Brutus pa gen tanperaman bay vag pou ou. Brutus p ap bay vag. Ki kantite nèg ki pase nan Zenglen? Oh! Zenglen son, pou mwen Zenglen son lekòl. Anpil chantè. Epi sa m di w la, li fèt tou kraze. Li fèt tou kraze. Ou pa ka kraze Zenglen, li fèt tou kraze. Li kanpe toujou, li kanpe toujou, wi. M renmen sa, m renmen sa, m renmen sa, m renmen sa. Ou pa ka kraze. Li fèt tou kraze. M renmen sa. Reginald pase, Gracia Delva pase, nou gen, kòman misye rele? Ah. Gen nèg, gen nèg pase m pa menm konn non yo. M bliye, m bliye non l, m bliye non l. Kounya la, Freo Jean Baptiste. Freo, Freo Jean Baptiste. Chaje moun. E bon, kounya la, nou gen, bon, te gen Wid. Wid li menm, bon, Wid pase, l kite djaz la. Kounya la, gon lòt chantè la, misye rele Easy Mike. Easy Mike. Easy Mike sa, se yon pwoblèm, wi. Donk Zenglen, m t ap tande, m t ap tande, m t ap gade kòmantè kèk moun fè, m t ap tande kèk animatè tou ki di Zenglen vin pa, li pa rete stad yon gwoup sèlman kounye a. Zenglen se yon enstitisyon k ap fè moun, paske depi w pase nan Zenglen, ou pa ka pa bon. Zenglen se moul lan. Depi w pase nan Zenglen, kite w kite Zenglen, ou tou sòti avèk diplòm mizik ou. Diplòm mizisyen w, kareman. Monchè, lòt bagay mwen ankò la, men, nan konpa a, nèg yo kite djaz twòp. Ou konprann? Nèg la nan djaz la, epi l kite djaz la, l al fè pa l. Sa vle vin gen twòp djaz, men. Bon, e pa tèlman kòmsi vin gen twòp djaz, non, kòmsi, mwen nèg yo, pa gen twòp ti djaz, men, pa gen stabilite. Ou konprann sa m di w la? Twòp djaz, twòp djaz, sa al fè pa l, sa al fè pa l, epi nèg la fè l, epi djaz la pa menm ka mache byen menm. Ou konprann sa m di w la? Epi apre 1 an, 2 zan, epi ou pa bay moun tan pou djaz kraze. Apresye djaz yo. Ou konprann sa m di w la? Yeah. Bon, m pa konnen dèfwa si se paske gen pwoblèm kòb, nèg la pa touche ase, nèg ki mèt djaz la, se li menm ki gen tout, ou konprann sa m di w la, tout. Men, m gon nouvèl, wi. M pa konn si w tande nouvèl la. M tande patnè ki te konn chante nan Enposib la, misye ap tounen la. Misye ap tounen an solo, m kwè. Non, misye ap tounen an solo, yeah. Misye gen yon konsè la 25 fevriye, yon bagay konsa, yeah. Yeah, misye konsè, misye ap prepare yon konsè. Men jan m santi bagay la, misye ap tounen a tout fòs. Bon. Ou pa konnen. Medjy, bon, m pa konnen. Men misye ap prepare yon konsè la, vrèman vre. Jodi a, yeah. Yeah. Misye ap prepare yon konsè, yeah. Se yon nèg ki gen anpil talan, wi. Oh, Medjy gen anpil talan, man. Medjy gen anpil talan. Monchè, man, m pa konn sa k pase Enposib, non. Poukisa Enposib te kraze la menm? Paske li enposib. Jan w wè Zenglen fèt tou kraze a, Enposib tou enposib. Li pa ka posib. Non, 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 paske, tande, tande, tande. Medjy rete konsa, l kraze djaz la. Li kraze. Èske se Medjy ki kraze djaz la oubyen gon bagay ki pase ki te oblije ke Medjy kite djaz la? Daprè enfòmasyon ke m genyen. Kòb. Non, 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 pa Medjy, bon, m pa konnen, nou konn lakay nou, nou menm Ayisyen. Nou konn beton. M pa konnen yo genlè frape Medjy. Yeah, m tande. Medjy pran ti frap. Li pran, li pa ti frap, li pran gwo bout frap. Ah, monchè, nèg yo manke fè Medjy fou, man. Malerezman, man. Yo manke fè Medjy fou. Medjy rete konsa, l kraze djaz. Bèl djaz konsa, man. E djaz ki te jwe swa, wi. Yeah. Ki te swa, man. Djaz te jwe swa, man. Album. Monchè, m al nan live Enposib patnè, nèg sa yo ap jwe, man. Oh, nèg yo jwe byen, djaz la jwe byen, djaz la ap jwe swa, man. Yeah, man. Mwen, m gen yon pakèt djaz ki jwe swa, wi. Nou gen Klass, bon, kòm m pa janm, m wè Klass live, kòmsi sou YouTube, m ka gade, men m pa janm al nan bal li, men m wè yo jwe swa. M pa renmen Klass. Ou pa renmen Klass? Non. Bon, yo jwe swa, e Klass jwe swa. M pral di w pou ki rezon m pa renmen Klass. Ou pa mande m koze, mwen k pral ba w koze. Klass fon mizik ki manke touye m. Poukisa? Poukisa? Èske w wè mizik se tankou son maladi li ye? Kòman mizik sa te rele ankò? You don't want me. You don't love. M pa sonje tit mizik la. 2012, 2013. Fredonel, fredonel, fredonel. Tankou maladi li ye, lon kè fin brize. M pa sonje pawòl yo. Mizik sa se te yon fenomèn. Pipo chante mizik sa, lè Pipo fin chante mizik sa, tout Ayiti se sèl mizik sa, timoun kou granmoun yo t ap chante. Se, m pral ba w yon mo nan mizik, se tankou son maladi li ye, lon kè fin brize. Ah, ok, ok, ok. M wè ki tit la ye, m wè li. Mizik sa, bon, sa k rive nan peryòd. Èske w wè lè yon mizik sòti, w ap tande mizik la, ou renmen mizik la? Ou konn pawòl yo. Yo genlè te brize kè w. Ah, papa, t ap ba l, e mwen k ap ba w. Èske lè yon mizik sòti, ou konn pawòl mizik, ou konn pawòl yo. Ou konn mizik la, mizik la dous nan zòrèy ou, ou konn pawòl la. Men kounye a, sa k ap pase nan mizik la, lè l rive w kounye a, ou konprann, e lè sa w vin konprann mizik la. Lè mizik la sòti, menm sa nèg la ap eksplike nan mizik la, se menm sa ki rive m nan menm peryòd mizik la. Alò, chak lè m tande mizik la, e kouri m kouri fèmen radyo a. Ala mizè pou nèg, mesye. Sa sèlman fè m rayi gwoup la. E pa ke l pa bon non, men kòmsi m di kèt menn, poukisa nan moman sa, se nan moman sa nèg ay mizik sa la l fè menm nan dèyè m. E tankou lè yon nèg al legliz, premye fwa w al legliz la, gon prèch pastè a fè, w a di sa bon, pastè a ap pale, ou pa tounen legliz sa ankò. So, yeah, mesye, nèg Klass yo, nou fè m mal. A mizik sa, nèg yo fè m mal. E nèg ki te Ayiti, nèg ki te Ayiti avè m an 2012, 2013, Pierre Lazarre, Pipo, Janel, nou kon Herby, nou konn sa m ap pale a. W al nan bal Klass deja? M di w m rayi djaz la poutèt mizik sa yo menm. Men ou pa poko janm al nan bal? Sa m bezwen ladann? Bon, m di w m rayi djaz la poutèt mizik sa. Bon, Prince, e ou menm, èske ou janm al gade yon bal ayisyen? E non, m pa al nan bal ayisyen menm, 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 menm. Yo pa t gen pwomosyon e mizik ayisyèn. E lè m te an Frans, pa t gen anpil. Petèt lè m te piti, epi Tabou Combo te la, men non, sinon, non. Pa t gen pwomosyon sa menm, menm. Se kounye a, kounye a, nou gen anpil pwomosyon, nou gen anpil atis. Ou konprann, m t ap gen plis okazyon pou m al nan yon bal, men nan epòk sa yo, petèt 10 an, 20 an, 30 an de cela, pa t gen, se pou sa li bèl kounye a nou vwè evolisyon an. Nan tan lontan, pa t gen anpil atis konsa ki te gwo atis pou fè konpa monte. Se nan, ou konn, lakay ou, lè ou gen moun lakay ou, epi bon, w ap fè anivèsè, bagay, bon. Lè ap jwe ti konpa pandan gen dwa gen Bon, sa m di la? Fèt, bagay sa. Ah, non, bagay sa yo. Epi, men, ou konn danse konpa? Oh, monchè. Ey! Konpa, konpa nan san m. Manti, manti. Ey, 29, ey, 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 Pa kòmanse, pa kòmanse, pa kòmanse. 29 jiyè, m ap ba w, m ap ba w. Èske w sonje 29 jiyè nan pwogram Gwadloupeyen nou t ale nan City of, nan vil Londres? M pa sonje. Ou pa sonje? Mwen menm, ou menm, Ruby, lè w rive anndan, ou tou konn danse? Ou te danse? Ak kiyès ou te danse? An la gon ti fanm nan men misye? Talè m pral ba w. Èske ou konn, ou te danse? M pa t danse, Don. Ou te danse avèk yon zanmi nou ki rele Carole. Ou pa sonje? M pa sonje. Nèg mòn nan pa sonje. Ok, misye pa sonje si l te danse konpa. Ah, m pa sonje. Li pile pye fi a. Bon, men. Misye ap bay manti. Misye ap bay manti sou live, mezanmi yo. Nou gen kenpòt djaz konpa k ap antre nan isit la London nan, ou pral danse konpa a. Yeah. Non, men. N ap mennen misye danse yon konpa. Gen konpa ap vini la, e kilè? Kilè, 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 kilè? Se pa avan kannaval la, k ap vin, Bon, nou poko, a Londres. Poko gen anyen ki di sou sa pou ane sa, nou poko konnen. Bon, se Konpa London pou nou kontakte. Li bonè toujou. Li bonè toujou. Li bonè toujou. Konpa London ki pral ban nou plis enfo tou, ki gwoup y ap mennen ane a. Paske m sonje sa fè 2 zan oubyen 1 an yo te mennen Felicia Ross. Sa gen 1 an. Sa gen 1 an. Donk, m panse ane a y ap ban nou lòt bagay ankò. Non, an novanm ou an desanm? M pa sonje, paske m panse novanm 2023. Yeah, m te gen memory a te ka, yeah. Novanm 2023. 2023, non? Yeah, novanm 2023. Yeah, you're right. Yeah. Yeah, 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 yeah. So, yeah. Donk, te gen, èske Oswald te vini lane pase? Non, Oswald poko, non, li pa t, wi, li te vini. Oswald vini, li te vini, men li pa t jwe. Yeah, nan, an meet and greet la. Li vini, w ap pale, non, Oswald, dènye fwa nou wè Oswald nan meet and greet, se te an 2024 ki sot pase la. 2024 sot pase a, yeah, yeah, yeah. Li pa t jwe, men li pa t jwe. Li te jis fè yon ti jam avèk, yon bagay 5 minit avèk nou, men li pa t jwe. Men li pa t jwe. Djaz ki te jwe, se te T-Vice. Se te bal T-Vice li te. T-Vice te pèfòme. Yon bal tou de blan. Men m pa t la, non. M pa t ale tou, m pa t ale. M pa t la, men m te wè foto yo, bagay sa yo. Yeah. Yeah, man. Epi gon lòt gwoup moun k ap fè yon bagay serye tou ki se Destination Konpa. Yo fè, Mesye an Frans? Nèg yo, yo tout kote nèt. Yo an Frans, dènyèman yo soti Kenya, yo t ale Kenya, yo ale Senegal, al fè pwogram konpa Kenya, Senegal. E se yon bagay ki big up, big up Konpa London, n ap big up Tikiba, Wilford, tout moun sa yo se de moun ki vrèman enpòtan nan kominote a, ki toujou ap pouse, e Guylaine, ki toujou ap pouse kilti ayisyèn. Pa konpa sèlman, men ki toujou ap pouse kilti ayisyèn. E m panse se yon bagay ki vrèman enpòtan. Yeah. Bon, mesye, nou, m panse ke si n gon dènye bagay n ap di, kisa n anvi di moun yo, kisa n panse ki dwe fèt, ki dènye mo nou sou koze konpa a? Mwen menm, dènye mo m ap di mwen menm. Nou pral mare pye Pòtoprens la, nou chache yon ti makomèn lage nan men misye, pou misye aprann danse konpa, se 4 kawo, 4 kawo. Pou misye aprann danse 4 kawo. Nou menm n ap pale, pou misye sispann mache sou pye moun. Nou menm n ap pale, epi m poko wè nou danse menm. M poko wè nou danse. Pa di sa, pa di sa, pa di sa. M poko wè nou danse. Nou gran dansè nou ye. Ah, non. Pakèt gran dansè k la. M poko wè nou danse. Ban m di w. Gran dansè k la. Gran dansè k la. Ann fè bagay konsa la. Mwen m danse tout bagay. Bachata, salsa, merengue. Mwen m ap defann mwen. M ap defann mwen. M di w m ap defann mwen. Eh bon, ok. Nenpòt sa w ban mwen, m ap defann. N a wè. N a wè. So, yeah, mesye, m panse ke, bon, e mwen menm, m panse nou rive nan fen show a. E m panse, mwen menm, m ap kòmanse dabò, Haitian Mac, m panse ke li enpòtan pou restriktire bagay yo, mesye, fè inite, fè de maison de production, paske m ap gade, nou pa gen yon label ki pou pran atis yo an chaj, nou pa gen yon maison de production ki pou pran atis yo an chaj, nou pa gen yon maison de disques intermédiaire ki pou pran atis konpa yo an chaj sitou, e ki pou pran mizik ayisyèn an chaj. M pa konnen an Ayiti gon studio ki disponib pou promote moun, alò, lè m ap di promote moun nan sans ke pou achte atis la e vann atis la. Se travay yon label. M pa konnen yon label ki fè l. Si genyen, fè m konnen. E m ap di mesye, m panse inite enpòtan, e sa Joe Dwèt File fè a, m panse Joe Dwèt File li fèk parèt. Si l ka fè sa, m panse T-Vice, Klass, tout lòt gwoup yo ka fè plis ke sa menm, paske nèg sa yo gen plis eksperyans. Egzakteman. Mesye, leve pye nou, mwen menm se sa m ka di. Gen anpil moun ki p ap kontan, men se sa m ka di, leve pye nou. Bon, m pa gen anyen m di ankò non, paske ou gentan di tout sa m ta pral di, se plis estrikti nan konpa a, ann envesti plis, man. Ou konprann sa m di w la, epi sispann jwe nan backyard. An nou fè bagay yo pi laj. Laj. Yes. Yeah, pi laj, pi laj. Epi ba tèt nou plis valè, man. Paske konpa, man, yon bèl rit. Yeah. Men sa m di w la, yeah. E goumen. Brother Prince. Goumen an gita. What do you think? Bon, sa m te di, sa m t ap di, se jwe nan radyo, plis radyo, plis moun ki ka al nan ti radyo, mete, epi radyo entènasyonal tou, ou konprann? Pa gen yon sèl radyo isit ki pase konpa. Si te gen yon ti radyo, menm si se yon radyo underground, ou konprann, ki te ka pase konpa pou moun ki pa konnen, li t ap pi bon, li t ap pi bon tou. Bon, se yon estrateji, bon, m pa konnen si nou dakò, men se yon estrateji, e m panse ke marketing, fò yo kreye plis marketing, plis ouvèti tou. Yeah. Sispann goumen youn ak lòt, sispann poudre youn lòt tou, mesye, li vrèman enpòtan. Egzakteman, sispann bay moun lame moute. Wi. Wi, manje. E nou konnen non pa m deja, se Haitian Mac, e m ap di nou, rete branche pou yon pwochen show avèk kòlèg mwen yo la. Yeah, mwen menm se Brother Prince, pa bliye subscribe, pa bliye bay like. Nou byen kontan e fè ti emisyon sa, ti show sa, 509 Talk and Chill, se konsa bagay yo pase, man. Yes. Ebyen, nou konn bagay yo deja. Mike D nan kay la, mèsi anpil. Respect. Epi pa bliye follow nou, nou sou tout kote, nou sou TikTok, pou moun ki toujou gen TikTok, nou sou Instagram, nou sou Facebook, nou sou tout platfòm yo, jis ale sou 509 Talk and Chill, epi se la nou ye, n ap jwenn tout show yo, n ap jwenn tout show k ap fèt yo, e nou pral jwenn plis enfòmasyon, plis nouvo show. Ale! Ciao, ciao! Peace.